Telor, ki dènye fwa w antre, ki dènye fwa w antre nan peristil? Dènye fwa m antre nan peristil, dènye fwa m antre nan peristil, se yon bagay ki ka date de, gen plis ke 15 an wi. Ou ka di sa w t al chèche? Monchè, m te vle fè yon eksperyans. Gon zanmi m ki laba, epi ki fè m konnen ke li pral retire manman l nan dlo. Li pral? Epi, li pral retire manman l nan dlo. Ok, sa sa vle di retire nan dlo? M pa konnen, kòmsi ta di w nonm nan anba dlo, yo pral retire li. Manman l te mouri? Manman an mouri. Ah, m di m pa konprann. M di m pa konprann. Li di mwen, wi, men manman l genlè te sèvi lwa, eksetera. Li mouri, gen seremoni ke yo pa t gentan fè pou li. Epi, se bon, pa kiryozite, fò m al gade. Monchè, m te pèche sou yon pye bwa, e m ap gade evènman, men bagay la mal pase, Valéry. Sa k pase? Bagay la mal pase. Ebyen, monchè, pandan mouvman ap fèt, yo mete yon dra blan sou yon pwi, epi yo di y ap retire manman anba dlo, e pandan ougan ap rele moun nan, e gen moun nan fanmi an k al rale dra, k al rale dra, epi al gade l, yo mete yon flach, misye mete yon flach anba l, l gade, l wè te gen yon nèg ki te kwoke bò pwi a, ki t ap imite vwa zonbi. Oh! Sa vle di kisa? Se te yon blòf? Se te yon blòf. Bagay la mal pase. Ah non, nou pran nan move gangan. Monchè, monchè, m fè tout, monchè, m fè tout nwit la pou li menm. E kounye a se yon kòd yo bay misye pou l monte, paske misye nan tranble, misye al tonbe nan pwi a. Yo leve yon kòd ba misye. Tèt chaje. Monchè, sa k rive se ke m bezwen gade avèk moun yo. E paske ou konnen n ap pale de relasyon gason, fi nan kay, fanmi. E ki dènye fwa yon fi te al nan ougan, kay ougan pou yon gason, sa w t al chèche egzakteman? E kounye a kisa w te jwenn? M bezwen gade talè, m bezwen gade mesye yo. Yo menm pa egzanp, y ale nan kay gangan pou yon fanm, y al chèche kisa? Sa al chèche. M bezwen gade diferan bagay y al chèche. Ki sipò y al chèche? Men fò m di w ke se pa m dedwane gason yo non, paske m gason non, men fò m di w ke si vizite. Ou vle di gen plis fanm k ale? Jisteman, jisteman. E se yon bagay ki ase ra pou jwenn yon gason al ka gangan pou ka kenbe yon fi. Men pa kont, ou jwenn anpil fi ki ale ka gangan e pou yo kapab kenbe nèg lan. Men se sitou nan stil jalouzi wi Valéry, paske fi an, sitou lòske l estime ke l gen rival e ke l pa ta renmen rival lan gen le dessus sou li. Donk, pafwa yo konn menm pa renmen nèg lan, men kòm pou leve defi an, yo oblije al ka gangan. Men w ap raple w ke nan yon emisyon ke n te fè, m te eksplike yon bagay ki te rive yon zanmi m menm, aktyèlman misye, bon, misye pa la ankò, misye mouri, men se yon bagay misye te eksplike m anpil moun. Li gen yon dam ke l avèk li trè jèn, epi pandan l pral vire devan simtyè Leyogàn nan, li gen yon machin ke l konn abitye woule, epi se pa l la tonbe an pàn, l ap woule pa frè a, epi pandan l pral vire devan simtyè a, li wè dam ke l ap fonksyone avè l lan k ap antre anndan simityè a avèk yon kòd, avèk lòt bagay nan men l. Epi misye fè bak, misye al pake machin li Valéry, epi l suiv manmzèl, li pase pa dèyè yon pakèt tonm. A midi sonan wi, epi lè l parèt, lè l resi rive a wotè manmzèl, li kache dèyè yon tonm, epi l tande manmzèl k ap site non epi k ap kale bawon avèk yon kòd. Men se non misye l ap plede site. L ap pran frèt. Telor, bese volim radyo w la nèt. Bese volim radyo w la nèt. Tande m pito nan avèk telefòn nan, paske l gen yon eko, l gen yon retou ke l bay la. Ok. Wi. M pase byen la. Wi, Valéry. Misye di mwen, misye di m Telor, m p ap ba w manti, bawon pran kou sèten. Bawon pran kou sèten. Men se sou non bawon plede ap pran kou. Se apre manmzèl di li, alò, apre l vin fè manmzèl konnen ke l te wè manmzèl t ap plede. Finalman, manmzèl pale, l te menase ke l ap kite l, e manmzèl te aksepte pale. Kounye a, lè l ap poze l kesyon, li di m, w ba anpil kou, konbyen kou w ba li? Li di l ba l 101 kou rigwaz. 101 kout kòd. Hein, pou l te ka kenbe misye. Hein, bagay tèt chaje. Bon, m mande w, ki diferant rezon ki ka fè yon gason al ka ougan pou yon fi? Bon, sa okin ide. Okin ide, men sepandan, nou pou yon gason, bon, li vrè pou fi an tou, Valérie. Li vrè pou fi an tou. Yo chak ap chèche enterè yo. Toudabò, gen moun nan. Paske nan yon relasyon, gen anpil kritè ki antre an liy de kont. Gen moun ki nan yon relasyon, se pou lanmou. Gen moun ki nan relasyon, li santi l byen avèk moun nan, li retwouve l nan moun nan, e ke l pa gen pwoblèm menm pou l depanse, eksetera. Donk, sa se lanmou. Gen moun ki nan yon relasyon, se enterè ke l ap chèche. Ou konprann? Donk, enterè, m pa konnen, finansye, pekinyè, eksetera. Donk, lòske moun nan nan sitiyasyon sa a, e ke, ekoute, si l vle jere enterè li, li pa vle ke yon lòt moun vini sakrifye enterè sa a, w ap wè ke, ebyen, l debòde kad nan, l al ka gangan, l bezwen sipò, eksetera. Men sa m ap di an la, l pa sèlman vrè pou gason, l vrè pou fi tou. Konprann? Sof ke Valérie, kwè jan m t ap di an, pou fi an, nan anpil ka, se lòske l estime ke l gen rival, ke li santi ke nèg lan, bon, li pa, e pa meprize l non, kòm neglije l o pwofi, donk, de yon lòt fi. Donk, li menm, li di, fò l ba l dèyè l de twa tap, li p ap kite li, li vin kase dan l la, donk li oblije leve, donk al ka gangan, eksetera, eksetera. Donk, mwen menm, pou mwen menm, se enterè ki koz sa. Se Ok, men kounye a, sa se fi a, kounye a, e gason, kisa k ka fè yon gason al ka ougan pou yon fi? Non, a pa m di w, gason an, non, a pa m di w, gason an, kè m di, m pa wè non. Paske le pli souvan, gangan, lòske se fi an k ale, lòske se fi an k ale, gangan tou gon resèt ke l bay fi an, achte yon kòk san fè pri, ale, al nan mache, kèlkeswa pri yo mande w kòk la, achte li, e achte yon ti kòd nèf, pa fè pri, lè w achte yon ti chèz, mare l, mare l nan pye tab ou, e sou non gason ke w genyen an, se Jak li rele, di Jak se la m mare w, ou fè kou ret la a jamè, eksetera. Tout sa, menm mayi w ap achte bay kòk sa, se nan non Jak w achte l, eksetera. Apati de se moman la, e nèg la vin kòm esklav fi an, ou vin santi ke l pa ka pase l de fi an, li vin yon nèg ki trè anvayisan, ou konprann, lè konsa fi an fè enteresant, men l konnen sa l fè an, ki eksplike atitid nèg la. Men nan pou gason an, mwen m pa plis kwè ke gason al ka gangan pou fi. M plis kwè ke gason konn gen pwòp resèt pa yo. Se vre, Valérie, yo gen pwòp resèt pa yo, olye yo te ka gangan ke ale pou yo kenbe fi a. Men pa kont, fi an li menm, fi an li menm, li konn deplase al ka gangan. Pa egzanp, m konnen, m te konn yon nèg, misye rele Gérard, m p ap bay siyati li, misye mouri aktyèlman. Ebyen, misye te gen yon liv, e tit li m bliye, ki montre ke tout resèt sa yo, ki montre tout resèt ki genyen. Misye menm montre resèt, Valérie, e kote yon nèg menm gen dwa al vòlè, yo p ap kenbe w. Oh, oh. Ou konprann? Enhen. Enhen. Koze sa. Oh, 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 bon, bon, ti bagay, misye montre m yon resèt, paske ou konnen se nan jedi terapi m ye. Misye montre m yon resèt, Valérie, pou moun ou gen dwa, pa egzanp, w ale, w al nan mache, w achte yon chat, yon chat nwa, fò l pa gen okenn donk lòt koulè. Si l nwa, fò l nwa, pa gen nwa epi aprè pou gen tach. Pa gen tente, pa gen tente. M gen chat gri, m gen chat gri e blan, m gen gri e nwa. Wi, jisteman, nwa. Li di ke lè w fin achte chat lan, pa fè pri. Achte yon chodyè nèf, yon kiyè an to, donk an aliminyòm nèf, yon recho nèf, yon sak chabon nèf, yon galon lwil poko janm sèvi, yon pochèt dalimèt san ke poko janm sèvi ladan l. Chalmas. Vè 10è, 11è, pran tout galon lwil lan, mete l nan chodyè nèf lan, nan mitan yon kay, epi kite l bouyi. Toutotan l ap bouyi, mete chabon nan, donk yon sak chabon, toutotan l ap bouyi. Epi, retire rad sou ou. Kou l midi, malgre ou konn lwil la ap bouyi, li te mèt 10 è edmi lwil la ap bouyi, toutotan l pa midi, poko fè anyen. Kou l midi, pran chat nwa, mare toulède pye li, glise tout lwil la, tout lwil ki nan chodyè a, kouvri li, kou l midi, leve kouvèk lan, glise chat lan tou vivan ladan l, epi kouvri l. Lè l fin kouvri li, kontwole apre 7 minit, 7 minit, desann chodyè a. Chita sou chèz lan tou nu, Valérie. M te bliye di w sa pou l achte yon miwa. Lè l fini, Valérie, gade pou l chita anfas, toutouni nèt. Chita anfas miwa la. Mete miwa anfas li. Pran yon kouto avèk yon fouchèt. Avèk, epi, chak koupe, koupe chat la. Mete l nan asyèt blanch, koupe l. Chak grenn zo Valérie ki nan chat lan, li jwenn souse l. Donk, yo di twa mo pou di. Chak zo l pran souse l. Li di gen yon nou ap rive, pandan w ap souse l ou p ap wè w nan glas la. Apati moman ke w wè sa, zo sa mete l de kote, pran tout rès chat la, mete l nan sachè nwa, antere l devan pòt kay li a. Valérie, liv la eksplike. Ou pral nan nenpòt ki magazen. Ou annik parèt, menm moun ki sou kès la, ou annik gen zo a nan men w ou souse l. Malgre moun nan sou kès lan l ap konte kòb bay moun, w ap foure men w nan kès lan, w ap pran kòb san ke l pa rann ni kont. David Tunier, pote m sekou. Teno ap tiye m. Non, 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 men se verite m ap ba ou, Valérie. Gade, Valérie, chak ou souse zo a, otan de kòb ke w vle, ou mèt pran l, vire do w, pa gen moun k ap wè w. Men anba resèt lan, Valérie, nan liv lan, yo make chòk an retou. Sa vle di ke a nenpòt ki moman, ou konnen se avèk espri malen ke w annafè, a nenpòt ki moman gon erè ki kapab fèt epi yo kapab kenbe w. Swa zo a sot detache oubyen pandan w ap konte kòb ou panse zo a nan bouch ou epi zo a pa nan bouch ou. Wi, jisteman. Ou pa oblije w ap distrè twòp milyon, w ap vòlè. Men yo make chòk an retou. Donk nan resèt lan, yo montre kòman gason kapab bay fi eksetera. E sa, se youn nan rezon, paske m te konn pale a misye anpil, la, fò w konnen ke gason gen resèt. M pa kwè gason al ka gangan, ou mèt kwè m Valérie. Se yon bagay ra, se yon bagay ki ra. M pral pèmèt ke mesye dam yo patisipe avèk nou. E menm si fi a pa konn al ka gangan, menm si gason an pa konn al kay gangan, e m pral swete ke yo rele pou pèmèt ke yo di nou ki diferent rezon k ka kondwi yon moun kay gangan ki lye avèk de rezon santimantal. Ok? Ok. N a pral pèmèt ke se medam yo ki rele avan e Telor? Men w al peye, ou bay kòb ou a. Donk, fi a te gen dwa te byen t ap renmen avè w, oubyen gason an te gen dwa te byen t ap renmen avè w. Ou konprann? Donk, se sa m vle fè sòti a. Bon, se ke se kwayans pèp la, yo p ap janm soti ladan l vre. Men, se sa mwen menm mwen wè, li gen yon pakèt flou ladan l. Wè? Gon ti dam ki rele la, li di li menm, li di li menm, depi l wè l ap pèdi nèg li, li pral klete l wi. Bon, m ap salye tou Evens Alcimé ak tout Daphné. M byen kontan patisipe nan emisyon apremidi a. Donk, avan m pale, fò m di w ke Telor kraze lit la apremidi a avèk kesyon chat sa a. Si gon magazen k kase Leyogàn, fò yo poze Telor kesyon. M panse sa tou. Amwen ke l konvèti. So, Valérie, mwen menm, sa m ap di nan kesyon rezon ki konn fè gason yo al kay yon gran bo fanm, sa poko rive m mwen menm, men mwen menm mwen gen zanmi m sa rive. Gen plizyè rezon. Yonn nan premye rezon yo se lè gason an konn anvi fè fi a peye bouch li. Pa egzanp, fi a konn fè l malonèt oubyen gwo desepsyon nan mitan moun. Ke ou wè mwen menm se yon moun edike, ou wè mwen menm se yon moun ki edike, nèg sòt tankou w, nèg enbesil tankou w, m pa t ap janm bezwen w nan vi m, m pa t ap janm frekante w nan vi m, de bagay konsa. Epi nèg la konn ale kay yon gan pou l fè fi a peye bouch li. E nan anpil ka, nèg yo konn fini pa fè fi a peye bouch li. Se sa k fè gen de moun ou konn wè, nan lari, w ap di moun nan kèt, men kòman fi sa fè avèk tèl nèg, men m pa konprann kòman fi sa fè avèk tèl nèg. Men se petèt se yon bagay, se yon desepsyon. Si w ale nan rasin bagay la, w ap wè fi a te fè l yon gwo malonèt, yon gwo desepsyon, sitou an piblik. Youn nan dezyèm rezon ki fè gason al kay ongan pou fanm, se lè, pa egzanp, gen dwa gon rimè, gen dwa gon bagay k ap di tou piti, epi gason an bezwen konfime. Pa egzanp, m gon nèg pa m ki te gen yon bon zanmi l, gon moun ki fè l konnen ke bon zanmi l lan ap kouche avèk madanm li. Donk, misye te bezwen konfime sa, misye ale kay yon ongan efektivman, epi ongan an bay misye yon bagay, misye mete anba zòrye fi a, fi a leve nan mitan lannwit, li kòmanse depale bay misye, li bay misye tout verite yo, di men a kilè nèg la vin nan kay la, men kòman nèg la kouche avè l, eksetera, eksetera, eksetera. Donk, misye jwenn tout bagay yo nan bon ti mamit. Twazyèm rezon, se lè yon nèg ki gen plizyè fanm, dèfwa li konn ale pou l, li konn ale kay ongan pou l fè moun yo dous, pou l fè yo zanmi, pou l fè plizyè fanm ni zanmi, kòmsi pou yonn pa anvi touye lòt. Donk, yo di m konsa ke nèg la konn ale kay ongan, epi ongan, yonn nan resèt ke ongan konn ba li, ongan konn di l ke make sure ke l achte 2 soutyen oubyen 2 pafen oubyen 2 kilòt oubyen 2 mouchwa menm koulè, epi l ap fè sa l gen pou l fè ladan yo, l ap kite medam yo itilize, l ap bay yo chak yonn, l ap kite medam yo itilize yo byen itilize, epi apre sa, l ap boukante yo. L ap annik ale nan kay la, l pran yo, pandan yo sal, li boukante yo, li bay yonn pa lòt la, epi apre sa, medam yo, y ap just rete konsa, yo wè yo zanmi. Ok. Gade de pwoblèm. Donk, se rezon sa yo ki konn fè. Gen lòt rezon toujou, men sa yo se prensipal rezon yo anpil fwa ki konn fè gason yo al kay ongan. M pa konn al kay ougan pou fi. Men lè m vin pase jan ap di a, m wè fi vin kay ougan plis pou gason. Paske m toujou Kòman w fè konnen? Kòman w fè konnen ou menm? Si w pa ale, kòman w fè konnen? Non, paske m gon tonton m ki ougan, m toujou wè fi vin lakay yo pou gason. Vin chèche kisa? Vin mare gason pou fè gason ret avè yo. Ok. Tout sa. E mwen, m yon sèl fason pou m al kay ougan pou fi, sèl si fi a di m konsa, ou menm, ou pap ka genyen m. Sèl rezon sa. Men li gen dwa di w pa ka genyen l, patwon. Si l konsyan ke w pa ka genyen l. Non, fi a pa gen dwa di sa. Kouman w fè pa ka genyen l? Bon, se gason, se fi, m pa ka posede w, sa k fè sa? Li gen dwa pa renmen w, li gen dwa pa vle nan rapò avèk ou. Osi senp ke sa. Enben ok, li gen dwa kenbe sa an sekrè. Ah, fò l pa di w sa. Non. Ay, medam yo toutan y ap Ou panse se yon defi l ye? Ou panse se defi l ye? Wi. Nèg yo Pa nan pran defi nan men moun. Non, m pa nan pran defi. Ok. Depi yon fi di w sa, ou pral chèche yon kote ou fè l peye bouch li. Non, m pa menm bezwen al chache yon kote, lakay mwen, m wè tonton m k ap fè travay yo. Ah, ok, dakò, ok. Men sof ke atansyon wi, gon pwovèb ki di ti kouto pa grate manch li non. Ah, non. Ou ka nan dos presbitè a la ou mouri san batize wi. Non, e pa vre. Ah, ok, ok. Pase gon lè gen youn ki vin ka tonton m. Poutèt kisa? Paske nèg la ap travay, nèg la pa janm vle ba l kòb, e nèg la pa janm vle dòmi avè l. Ok. Ok, tonton m nan rete l mande l yon chemizèt. Epi chemizèt la l mande l la, l fè l ekri non nèg la pou li 20 fwa. Epi mete sa w bezwen nan chemizèt la. Epi sa w tande a. Tankou kisa l ap mete a? Sa pou l mete nan chemizèt la? Si l bezwen nèg la ba l kòb, li bezwen nèg la pou li fè l, l ap ekri nan chemizèt la. Sa l ap ekri? Si l bezwen nèg la, pou nèg la ba l kòb, l ap ekri ke l bezwen nèg la okipe l kòmsadwa. Ah dakò, ok. Apre sa, tonton m nan, lè mistè a moute nan tèt li, li fè sa l gen pou l fè. Epi, manzè jwenn rezilta. Ou pa panse l te fasil konsa, tout fanm ta pral kay ougan pou sa menn? Oh non monchè, fòs yo, fòs yo yo egziste wi. Ok. Yo egziste. Mwen menm m pa gen rezon pou m al kay ougan pou m pran tou gen tankou m yon ta di shit, m wè tèl fi la, tèl fi la se renmen avè m non, m pral kay ougan pou sa non jamè. Ok, men si l di w, si l di w pa pèmèt ou m pa nimewo pye w, ou pa ka gen bout kann sa nan bourèt ou. Li pa di mwen sa non monchè. Oh, li pa pou li pa gen pa di mo sa menm non, fò konn kouman l fè di l wi. Alright, ok frè, mèsi anpil. Ou ki konn al kay ougan non? Wi, mwen menm mwen t ale. Ou t ale yon lè? Wi, Mwen menm se demare, m pral demare mennaj mwen. Zanmi. Fè on ti tann, fè on ti tann, fè on ti tann. Sa w rele demare? On zanmi mwen genyen ki mare, ki mare mennaj mwen. Sa w rele mare? Sa k mare a? Sa vle di li pran l, li mare l, li fè l, li fè l vin pou li. Ah, l fè l vin pou li. Wi, sa vle di mennaj mwen. Apa w di, e ke w di, ou di se on zanmi w talè, talè, ou di se on zanmi w. Oh, e poukisa l pran nèg ou? Oh oh, an griyen dan konsa li fè m sa. Sa w rele an griyen dan? Kòmsi lè li byen ansanm avè m epi tou li pran mennaj mwen an. Li annik ale, li fè, li al ka ougan, lè l rive ka ougan, li vin fè rapid, rapid pou l fè sa l ap fè an. Ok. Kounye a la menm lè ougan fè l, fè l pou li, oh oh, nan yon sware, mennaj mwen vin lakay mwen, nan demen si Dye vle, oh oh, nou nan diskisyon, diskisyon nou pa konn pou kisa. Kounye a la menm demwazèl la vini, paske li bezwen mennaj mwen okipe pitit li a. Li bezwen kisa? Li bezwen mennaj mwen okipe pitit li an. Paske l gon pitit. Ah ok dakò. Li gon pitit, ok dakò. Yon sòt de ti 'savon. Donk sa vle di ke li bezwen ke se lòt la, se mennaj ou a ki pou okipe pitit li a ki pa pou li. Alo, bonswa Valery. Kòman w ye? Trè byen. Ok. E, ban m di w, w al ka ougan deja ou menm? Non, non. Mwen rele pou m kapab pale de sa mesye ki rele avan demwazèl ki sot rele la. Wi, wi. Di ke li pa dakò pou yon fi di l li pa ka jwenn li, li pral ka ougan pou li pou sa. Alò, mwen gon eksperyans konsa ke m te di yon mesye ke ou wè m sanble w, ou wè m ka madanm ou, epi efektivman. Ou wè m se nimewo pye w. Ou wè m se nimewo pye w, m te di l sa. Bon, efektivman, li fè yon choz ke m wè yo nan dòmi, ke m wè yon pakèt bagay, li fè yon ta de choz dan la sware. Men m ap di eleman an tou ke se pa tout moun. Se pa paske w al ka ongan ki fè ke ou kapab genyen tout moun. Se pa tout moun ke bagay malefik ka rive sou li. Mwen menm mwen se kretyèn, mwen fè eksperyans lan, moun sa pa t atenn mwen. Li voye bagay vin chache m nan nwit, li voye, m pa konn si e zonbi, m pa konnen, li voye vin chache m pou m al jwenn li, eksetera. Donk sa pa t rive. M pa. Ok, men kijan yo parèt? Èske w santi yon moun ap vin peze kou w? Èske w santi yon moun vin pale avè w? Sa l ye? Wi, wi, mwen wè moun nan, kòmsi nan rèv, mwen wè, aprè sa li di sa tou, nan rèv mwen wè zonbi, mwen wè 2 moun k ap chache m, men nan sware li, jou m t ap pale avè l la, li te mande m non m, mwen pa t di l non m, mwen di l kòman yo konn abitye rele m nan zòn nan, e mwen pa t di l non pa m. Ok, kounye a la, mwen nan dòmi, mwen wè 2 moun vin chache m, mwen nan yon pakèt lit, nan yon pakèt lit, mwen priye, mwen site le nom de Jésus, mwen lè je m klè, mwen dòmi ankò, mwen nan yon pakèt lit. E se konsa. Donk, Alelouya, Satan! Nan je klè, li vin mande pou mwen, li vin mande pou mwen nan je klè, epi li di sa, men se yon moun ke m pa janm konnen vre, paske m te wè l dans la soirée, m pa janm konnen, m pa janm idantifye vizaj li vre, men yo di m ke li di, kote m pase l pa pi la, li pran m pou yon moun, kòm m ta di sa, moun sa yo se dyab, moun sa yo se sesi, sela, men m pa janm. Epoutan se sa w gen sou ou a k pi fò. Li pa t konnen. Li pa t konnen. Ok, donk kèlkepa ou dakò ke sa egziste? Wi, sa egziste. Wi, mwen m dakò ke li egziste. Ok, ok. Kounye a ban m mande w, èske ou pa tou pran nòt pa rapò a sa mesye a sot di talè a, fòk fi evite di gason sa? Egzakteman, se sa m ta pral di w la. Se sa m ta pral di w, mwen panse ke tout moun ta dwe evite di gason sa paske li blese e y ap fache. Li blese l anpil. E nan sans sa, li li. Donk, m panse li mye ke ou evite di gason sa. E m panse se yon erè de ma part ke m te fè l. Men kanmenm tou, sa pèmèt ke mwen fè yon eksperyans. Ya, sa pèmèt ke mwen fè yon eksperyans, m konprann sètèn choz. Ok, trè byen. Mèsi bokou. Se chans ke li te ofri l pou l kouche l. Kounye a la mennaj mwen an annik kouche li, manzè se nan chanm li l kouche li, kouche l kouche l, lè manzè sòti, manzè te ap foto l. Se ak foto a l mare l ka ougan an. Ougan an brile foto a. Se nan dòmi mwen menm mwen wè bagay sa yo. Kounye a la menm lè m ap kriye, m ap esplike paske mennaj mwen an vin fè diskisyon avè m. San anyen, nou pa gen anyen, nou pa gen anyen ditou, ditou, ditou. Se lè m ap esplike zanmi sa, zanmi, m gon zanmi m ap esplike sa, zanmi an di m, se ou demwazèl la fè sa? M di, wi se mwen l fè sa. Zanmi an byen ansanm avèk moun kote l mare l la, kounye a li voye m al fè sa, al demare l, al defèt sa l fè a. Mwen jwenn li mare kòd pit, aransèl, aransèl la l pete de aransèl la. Sa vle di pou ti yo pa wè zanmi ditou. Li pete de zye aransèl la. Men yon aransèl, de je l gentan pete, cheri. Wi, paske ougan yo foure egwi ladan l. Sa sakrifis la. Ok. Ok. Epi ougan menm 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 li brile foto a, se yon pakèt sakrifis. E vrèman, li fè l vre. Kounye a la menm lè sa, kounye a menm lè m parèt, ougan defèt sa l fè a pou mwen, kòd la te mare non l sou 57 mò, sèt, sèt ne, pakèt bagay. La menm, ougan di m men sa pou m fè, pou m achte. Lè m defèt sa, lè m achte li, m defèt li. Esplike m sa w achte. Esplike m sa w achte. Li fè m achte yon lòt kòd. Ok, tou nèf. Li fè m achte yon lòt kòd, li fè m achte yon pakèt bagay li te fè m achte. Men m sonje, m pa sonje yo. Kounye a la menm li defèt sa l fè a. Men nou pa ansanm non, nou pa ansanm depi lè a nou pa ansanm non. Mwen defèt li, men m pa fè bagay pou l tounen. Donk li pa tounen, men èske l toujou avèk zanmi w lan? Non, non, li pa avè l. Non, non, li joure l, li joure l. Donk fi a pèdi, anfen, fi a pèdi, ou pèdi tou? Wi, wi. Wi, men poukisa ou pa t tou fè l pou ke lè ou fè misye wè pou l rewè l an ou? Non, non, m pa fè. Bagay sa, bagay sa gen danje ladan. Yon fi pa bezwen fè paske nèg la toujou ap bat fi, li toujou ap joure paske bagay sa gen danje ladan. Ok. Kisa sa te koute w, kisa sa te koute w kòm kòb? Konbyen kòb ougan pran nan men w? Li pa t pran anpil kòb nan men m non. Apèn 700 dola l te pran nan men m. 3500 goud? Wi. Ok. Li pa t pran anpil kòb nan men m non. Se yon jèn ti gason wi ki fè l pou li an. Ah, yon jèn ti gason ki ougan? Wi, ki fè l pou li an. Èske w kwè sa l fè a mache? Èske w kwè sa l fè a mache? Chalmas Wi, li mache. Li mache pou demwazèl la paske demwazèl la, mennaj la te kite avè m nèt pou sa. Ok. Kounye a, lè mennaj ou a retounen vin jwenn ou, sa l eksplike w? Non, li pandan fè sa, semèn nan fè sa, e semèn nan l pati, l al Brezil, nou tou pa pale. Ah, ok. Men, atan. Èske fi k fè sa a, ki se zanmi w lan, li fè l paske li te bezwen misye ret avè l? Wi, li konnen m defèt li. Li konnen m defèt li. Li konnen? Ok. Men kote l ta pral jwenn nèg la? Kote l ta pral jwenn nèg la piske misye pati? Wi. Li konnen m defèt li. Wi, men misye pati. Wi, li konnen l pati, wi. Ebyen nèg la.